Jodi a nou gen avèk nou nan show a ki se Blondedy Ferdinand. Konkou. Blondedy, èske sa pap deranje w si nou poze w kèlke ti kesyon? N ap koute w. An pasan, m ap di nou byenveni nan Ekla Show. Pa bliye abone, like, pataje, kite yon kòmantè. Premye kesyon nou gen pou ou Blondedy, èske ou madivin tout bon? An reyalite, kijan m ta reponn kesyon sa a? M madivin, paske se pa premye fwa imaj mwen pibliye ke yo wè m moun ap bo avèk on fi epi fi ap teze bounda m. Mwen menm se paske Dipèfèk mawozo sa, vye egare sa m ansanm avè l la, s on vye egare misye ye. M te di k m madivin o non i pa ta vle m kite se mwen k ap fè l fè lajan, si m kite l misye gentan ap sou bounda paske mwen k ap pran swen fanmi, tonton, matant, tout sou kont mwen. Se mwen k ap okipe Dipèfèk paske tout kaka Dipèfèk chèch. Ok, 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 m konprann. Men èske ou santi ou alèz nan madivin nan antanke yon manman 3 pitit ki marye? Èske ou santi ou alèz? Ebyen, kouman m pa, kouman m fè pa alèz la? Etazini m ap viv, s on peyi ou fè sa ou vle. Yo gen dwa pou yo fè sa yo vle. Menm pitit mwen depi l vle l ka madivin. Si m gen pitit gason masisi, li pa yon pwoblèm. Paske s on peyi yo respekte dwa tout moun. Se pou respekte dwa m. Men ou menm k ap pale la, ou pa gen dwa pou vin di m pa ka madivin. Paske se mwen ki vle madivin. E nan madivin nan, li pi bon ke gason. Ale Dipèfèk pa ka fè anyen. Humm manman, se ou k ap fè koze sou entènèt la, finalman w afiche w. Wi, se mwen k ap fè koze. Se mwen abitye konyen pou 200 dola. Humm, lè y ale sou telefòn mwen yo jwenn mwen gen 60 nèg. Mezanmi, sa vle di w konyen a tout, men ou pa bon. Manman bouzen. Blondedy, ou pap janm ka mwen menm tande, m pa moun ki pral fè maji pou nèg. Gade w gon timoun nan men w la, w ap fè maji pou kenbe l. Ou pa wè nèg la voye fanmi mwen Sendomeng, li voye m Bahamas, sa vle di, menm si m t ap konyen avèk lòt nèg, men ou wè gon bagay ki fèt, ou menm se la al fè maji pou bwat krèm ou yo vann. Fanm sòt, mwen menm a Dipèfèk, se bon lanmou k ap manifeste, mwen ap pale de maji. W ap janm jwenn yon moun marye ansanm avè w, w ap toujou fanm k ap konyen pou lajan. M ka bouzen, men m p ap janm madivin nan vi m pou m ap bo avèk yon lòt fanm tandiske mari m ap gade live la, jamè.